mes amours, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti manje m ap fè. Yon ti manje m ap fè, ti manje lakay. Diri a chou, sa se chou a. Sa se kawòt, salami, piman dous, piman pike. M pral fè diri a. E m pa t gentan al dèyè kalalou pou m te mete ladan l. M jis chwazi fè chou, kawòt, salami, epi m mete piman dous, piman pike. Ok, sa se epis. Sa se epis blende. Ya, m te twouve l nesesè pou m te pase ti tan sa avèk nou. M te twouve l nesesè pou m te pase ti tan sa avèk nou. Mes chéris, yon ti chodyè tou piti. Ti chodyè tou piti, aye sa k ap fri la. Ok, n ap kontinye avèk manje a. Ya, m ap mete, m pral mete, m pral mete salami an fri. Mete salami an fri. M ap fri salami an pou l ka gen bèl koulè. Pou pa parèt koulè li a nan manje a. M ap pwofite remèsye ou menm ki te pran le swen, ki t al kòmante tout videyo m yo. Mwen di w mèsi, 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 mèsi. Paske gras a ou menm, mwen wè chanèl la ap fè pwogrè, chanèl la ap grandi. Gras a sipò w. Mwen vrèman apresye sa. Vrèman apresye sa. Ya, li enpòtan pou m pase ti tan avè nou tou, ou konprann? Mwen vrèman apresye jès la. Epi, kounya, m pral mete chou yo, m ap mete tout bagay yo nèt. Pou m ka mete yo swe, pou yo byen swe. Avan m mete dlo. Mete tout bagay, tout bagay, tout bagay nèt. Envite zanmi w, envite zanmi w, fanmi w, vin fè pati fanmi Mitchell la, nou p ap regrèt, nou p ap regrèt paske lè nou se nan fanmi sa nou ye a, nou asire, ya, se tankou w te fè pati fanmi Kris la, ou pa wè depi w anba zèl Jezi, ou asire, ebyen se menm jan avèk fanmi Mitchell la, depi w nan fè pati fanmi sa, ou asire. Ya. Mwen remèsye nou chak jou. Mwen di nou ke sa nou vle, sa nou vle m lage sou channel la. Nou konnen jan m te di nou avan, channel la se mwen, se nou. Sa nou vle m lage sou channel la, n a just fè m konnen, kite yon comment, epi m ap travay li pou m pote pou nou. Ok mes chéris doudou, paske se pou nou m ap travay, se avèk nou m ap travay, sa nou di m fè, se li m ap fè. Make sure ke ide yo nan avantaj mwen. Konprann? Depi yo nan avantaj mwen, m ap fè yo. M ap fè yo. Depi yo nan avantaj mwen, m ap fè yo. Paske se pou nou m ap travay. Se fanmi nou m ye, se nou menm, fòk mwen ba nou plezi a. Nou konprann? Ya. Manje a, m pral fin met manje a nan dife. Lè manje a fin pare, m a montre nou kòman l ye. Dakò, mes chéries? Men jan manje a soti. Ya, sa se ti piman m, ti graten, ya. Men jan l soti, tande. Men jan l soti. Nou wè li gen ti pwa tou. Li gen ti pwa ladan l tou, ya. Men jan l soti. M swete nou te enjoy ti videyo a. Si nou renmen videyo a, kite yon comment, kite yon like pou mwen. Bay videyo a yon like pou mwen, epi kite yon comment anba videyo a. Ya, m swete n ap byen manje. Bon apeti, mes chéries. Nou byen manje, n ap byen manje, byen enjoy nou ak ti manje sa, ti manje lakay. Lè m Ayiti, m toujou renmen fè ti manje sa yo lè m Ayiti. M konn mete kalalou, m mete vyann kochon, m mete kalalou, pwa kann, vyann kochon. Ya, ti fi m nan renmen l anpil. Ok, mes amours, mwen kite nou la. M swete nou enjoy ti vlog sa. Se te zanmi nou Mitchell. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Ciao, ciao!